moun respekte w, lè w prete se pou w remèt. Bon, sila se yon dosye ki yon ti jan gwo dosye. Gen moun, lè yo nan difikilte, y ale kote yon moun, moun nan debare yo, se kòmsi se kado yo te fè yo, yo tou bliye. Ou pa sipoze ap aji konsa. Lè w te nan difikilte yon moun debloke w, se pou w toujou sonje fòk ou remèt paske se pa yon kado yo te fè w. Lè w di moun nan w ap ba moun nan bagay la, se nan lè sa pou bay li. Sa ka rive ou nan difikilte, ou pa genyen l pou kapab remèt moun nan nan lè a, men kisa pou fè? Se pou ale kote moun nan, ou pale ansanm avèk moun nan, ou di l, men ou te di l w ap bay bagay la tèl lè, men ou poko genyen l pou bay, silvouplè pou l kapab pran on ti pasyans pou ou. Lè sa moun nan ap konprann ou se moun ke l ye, moun nan ap konprann ou paske ou nan difikilte, ou poko genyen l pou bay, men ou pa chita ou di moun nan o jodi, ou lendi, ou di moun nan madi, w ap vire tounen moun nan, epi ou pa janm, bon gen de moun menm, yo pa menm vire tounen, yo fè kòmsi yo bliye. Yo fè kòmsi yo bliye, kòmsi moun nan fin pran kòb ou, epi se kòmsi se bliye l bliye, li pa janm okipe w menm, li pa janm di w anyen, li pa janm rele w, se kòmsi rien n'était. Ou pa aji konsa. Lè w fè sa, si moun derespekte w, se ou menm ki lakoz. E lè w aji konsa tou, pèsonn moun p ap gen respè pou ou. Depi yon moun ta tande non w site, l ap di, oh, entèl se yon dwe di. Bienvenue sur Femme Élégante. Femme Élégante se yon ti ribrik kote nou bay konsèy kijan pou kapab elve tèt ou ansanm avèk distenksyon. Jodi a mwen pote 6 konsèy pou ou kijan pou kapab fè lòt moun respekte w. 6 ti konsèy mwen pral pataje ansanm avèk ou. Si ou gen yon ti tan, rete pou kapab enjoy ti videyo a ansanm. Mes chers amis, jodi a nou retounen ankò ansanm avèk yon lòt ti videyo pou ou. Si se pou la premyè fwa w ap gade, mwen rele Philo. M ap envite w kounye a la pou kapab subscribe, pou kapab abòne sou chanèl sa, pou pa rate oken videyo nou pataje. Sou chanèl sa, chak lè nou gen yon ti tan, nou fè efò nou pote yon new video. Ou kapab fè sa, gade anba videyo a, w ap wè yon ti kote ki make subscribe oubyen abòne, li an wouj, ou mèt jis peze li epi ou abòne. Li p ap deranje w nan anyen, ou jis fè li pou lè m pataje yon ti videyo pou kapab konnen. Epi ou menm ki abitye gade m deja, mwen di w yon gran mèsi pou sipò. Mèsi paske w pataje videyo yo, mèsi paske w like videyo yo, mèsi paske w ede m pwomote chanèl la, and welcome back. Sijè nou jodi a se kòman pou fè pou lòt moun respekte w. Kisa ou ka fè pou fè lòt moun respekte w? Poukisa mwen menm ansanm avèk ou nou bezwen respè? Poukisa nou bezwen respè nan men lòt moun? Ebyen, san respè nan relasyon moun ak moun, san respè pa ka gen yon bon relasyon. San respè se pwoblèm, san respè se konfli, san respè se ensatisfaksyon total kapital. Men lè m ap pale de respè a, premye moun ki pou bay tèt li respè a se ou menm. Se ou menm ki pou bay tèt ou respè dabò, se ou menm ki pou fè respè tèt ou an premye. San sa, si ou pa bay tèt ou respè, ou pa fè respè tèt ou, ou mèt ap mande moun respè, pèsonn moun p ap okipe w, ou mèt ap di moun respekte w, pèsonn moun p ap okipe w. Se ou menm ki pou bay tèt ou respè dabò, epi pou lòt moun kapab respekte. Premye konsèy pou kapab fè moun respekte w, se pa kite pèsonn moun derespekte w. Kèlkeswa moun nan l te ka ye a, pa kite moun derespekte w. Depi moun nan derespekte w yon sèl fwa, kanpe pou kapab stop moun nan menm kote a. Pa kite l fè l yon dezyèm fwa. San sa, si w kite moun nan fè l yon dezyèm fwa, ou pèdi respè a, ou p ap janm jwenn li ankò. Lè yon moun fè w yon bagay, ou pa kontan oubyen ou pa dakò ansanm avèk sa moun nan di a, ou pa bezwen ni nan fache, ou pa bezwen nan fè diskisyon, di betiz pou leve tèt ou, kò w pou frape atè, ou pa bezwen fè sa. Ou kanpe byen fèm pou kapab defann tèt ou. Pa kite pèsonn moun konfòtab pou l ap derespekte w. Moun nan fè w yon bagay oubyen l di w yon bagay ou pa kontan, ou kanpe ou di moun nan byen fèm, ou kanpe w di moun nan, ou pa dakò entèl, m pa dakò ansanm avèk sa w fè m nan, oubyen m pa dakò ansanm avèk sa w di m nan, pa di m ni ankò. Epi ou fini, ou pa bezwen di betiz, ou fini, ou kanpe moun nan. Pa kite pèsonn moun konfòtab nan derespekte w. Depi moun nan konfòtab nan derespekte w, l ap fè l, l ap fè l, l ap fè l, li p ap janm stop e ou p ap janm gen respè. Jan m sot di w la, premye konsèy mwen pou ou, pou w kapab jwenn respè nan men moun, se pa kite pèsonn moun derespekte. Dezyèm konsèy pou w kapab fè moun respekte w, se pa bay manti. Sensè ansanm avèk lòt moun. Kenbe pwomès ou, kenbe pawòl ou. Lè w di ke w ap fè yon bagay, sa w di w ap fè a, se li pou w fè. Lè w prete, se pou w remèt. Gen moun, lè yo gen nan difikilte, moun nan gon bezwen, li ale kote yon lòt moun, pa egzanp, moun nan vin kote w, li te gon bezwen, ou debloke moun nan. Apre, lè moun nan fin pran kòb la oubyen sa w te prete l la, li bliye chemen an, li, m pa konn se kòmsi li te manje yon manje bliye, li bliye tout bagay, moun nan wè w, l ap gade m, meje m, meje w, kòmsi rien n'était. Lè w nan difikilte, yon moun debloke w, lè w te nan difikilte, ou te gen pwoblèm, yon moun debloke w, fòk ou sonje sa. Se pou, lè w prete, se pou w remèt. Lè w prete ou pa remèt, sa ap fè moun derespekte w jan yo vle. Kenn moun p ap gen respè pou ou. Alò, ou ka pa gen kòb la, kenpòt moun ka nan yon difikilte, yo prete, yo pa genyen l pou yo remèt, kisa pou fè? Ou rele moun nan nan telefòn oubyen w ale kote moun nan, ou chita, ou pale ansanm avèk moun nan, ou di l w ap travèse yon sitiyasyon difisil, pa egzanp, ou poko gen kòb la pou w ba moun nan, ou pale ansanm avèk moun nan, men w di moun nan men tèl lè, tèl lè m ap fè efò pou m kapab ba w kòb la. Men w pa chita w fin prete kòb moun nan, ou chita w byen konfòtab, kòmsi w ap gade moun nan meje meje, ou pa janm di moun nan anyen. Lè sa, lè moun, si moun nan derespekte w, se ou menm ki lakoz. Si w bezwen pou kapab fè moun respekte w, lè w prete se pou w remèt, pa bay moun nan manti, pa ap vire tounen moun nan. Si w di moun nan w ap bay kòb la lendi, se lendi pou ba moun nan. Si ta gon emergency, ou pa ka ba li lendi, se pou w rele moun nan pou pale ansanm ake l, lè sa moun nan ap konprann. Si w bezwen fè respè w, lè w prete se pou w remèt. Dezyèm konsèy pou fè moun respekte w, fòk ou se yon moun ki toujou alè. Lè w gen yon randevou, fè efò pou kapab rive nan randevou a 15 minit avan lè. Bon, gon ti bagay moun yo toujou ap di, pa egzanp, yo di, oh, Ayisyen pa janm gen lè. Nanpwen bagay m pa ka tande lè moun nan, lè moun yo ap di konsa. Kòman fè Ayisyen pa gen lè a? E tout lòt moun yo ki gen lè a? S on priyè yo di? Lè w pa respekte lè, lè w pa respekte randevou gen, tout lòt moun pa respekte w, paske yo konnen s on retadatè w ye, pèsonn moun pa respekte w. Nan lekòl, nan travay, kèlkeswa sa l ye a. Lè w ale nan travay an reta, li pa pwofesyonèl, li pa elegan. Lè w gen yon randevou ansanm avèk yon moun, tan presye, li vrèman enpòtan. Pa kite lòt moun chita ap tann ou. Depi ou mete lòt moun nan chita ap tann ou, ou pa respekte tèt ou e w pa respekte tan moun nan tou. Ou pa respekte moun nan w mete chita ap tann ou an tou. Pou w kapab fè lòt moun respekte w, se ou menm ki pou respekte tèt ou dabò. Ou gen yon randevou, ou mache alè, ou gen yon randevou, ou fè efò pou w kapab vini 15 minit avan lè, pa nan aji ap di oh Ayisyen pa gen lè, epi w pran sa kòmsi li nòmal pou w kapab rive an reta. Katriyèm konsèy pou w kapab fè lòt moun respekte w, se fè efò pou w toujou look good, fè efò pou w toujou pwòp. Menm si w pa gen lajan, ou toujou pwòp. Ou pa ka ap pran lari a kenpòt jan, kòmsi w lage kò w kenpòt jan. Spesyalman pou yon fanm, lè w ap soti lari, m toujou ap pale de bagay sa yo sou chanèl la, lè w ap soti lari, ou pa ka abiye kenpòt ki jan, ou pa ka lage kò w nenpòt ki jan nan lari a. Jan de rad ke w mete sou ou, sa demontre ke ou pa respekte tèt ou. Paske yon fanm ki respekte tèt li, m toujou ap di sa sou chanèl, m toujou ap di sa sou chanèl sa, si w respekte tèt ou, ou pa ka mete kenpòt abiman pou pran lari. San sa, on jenn gason nan lari a, pa egzanp, ou pran on ti bagay transparan, y ap gade tout kò w, ou pran lari a. Si yon moun wè w, l ap panse se yon pwostitiye, pandansetan ou pa yon pwostitiye. Si yon jenn gason derespekte w nan lari a, se ou menm ki lakoz, se paske ou pa fè respè tèt ou, se sa k fè lòt moun nan derespekte w. Si ou vle pou lòt moun respekte w, se ou menm ki pou fè respè tèt ou. Lè w ap pran lari a, abiye tèt ou yon jan byen desan, byen debyen, pa pran lari kenpòt jan. Lè yon moun wè w konsa, moun nan ap deja wè ou se yon moun ki respekte tèt ou, lè w teke tèt ou byen, w abiye apwopriye, kòmsi w pa mete kenpòt bagay sou ou, tout moun gentan wè ou se yon moun ki respekte tèt ou. Senkyèm konsèy pou kapab fè moun respekte w, lè w fè yon bagay ki pa bon, lè w fè yon erè, rekonèt ke w gen tò, rekonèt ke w fè yon bagay ki pa sa, rekonèt ke w fè yon erè epi ekskize w, ekskize eskize w oprè de lòt moun nan. Sa pa gen anyen ladan pou parèt pou di yon moun, ok, m te fè yon bagay ki pa bon, m konsyan ke m fè sa pa bon, m konsyan ke m te fè yon erè, bon, eskize m, m pap fè sa ankò. Gen moun ki pa gen kouraj pou yo aji konsa, gen moun ki pa gen fòs ase pou yo kapab di yon moun yo sorry, pou yo di yon moun ke yo eskize yo, yo panse oh lè y al di yon moun oh yo sorry, yo eskize yo, se diminye y ap diminye tèt yo, se desann y ap desann tèt yo, oh yo pa pral desann tèt yo devan moun. Ebyen lè w aji konsa w ap fè moun pa respekte w. Lè ke ou fè yon erè, ou rekonèt ke w fè yon erè, ou ekskize w, lòt moun respekte w plis. Paske kenpòt moun ka fè erè, kenpòt moun ka fè yon mistake, erè se domèn a lòm li ye, pa gen pèsonn moun ki pafè. Lè w fè yon erè, ou ekskize w, sa montre ke ou se yon moun ki gen anpil valè, ou se yon moun ki gen anpil moralite lakay ou, ou gen estime de soi, so lòt moun respekte w plis. Si w bezwen pou lòt moun kapab respekte w, si w fè yon mistake, rekonèt ke w fè yon erè epi ekskize. Sizyèm konsèy pou kapab fè lòt moun respekte w, pou nou kapab fini ansanm avèk ti videyo a, nan kèlkeswa sa w ap fè a, kèlkeswa sa w ap antreprann nan, fè efò pou kapab bay meyè de ou menm. Nan travay ou, kèlkeswa w renmen travay la oubyen w pa t renmen l, oubyen yo t ap peye w byen, oubyen yo p ap peye w byen, kèlkeswa jan sa ye a, bay tout ou menm, mete tout enèji w ladan, fokis ladan, pa fè neglijans. Lè w gon travay pou fè, fè travay ou, epi pran san w pou fè sa w ap fè a. Paske lòt moun respekte moun ki fè sa y ap fè byen, lòt moun respekte moun ki pa neglijan. Ou pa bezwen ap di, oh, yo p ap peye m byen, oh, m ap fè l, w ap fè l a mwatye, ou p ap fè tout. Non, sa w ap fè a, kèlkeswa yo te peye w piti pou l, yo pa t peye w anpil, m pa bezwen konnen, fè sa w ap fè a, pran san w pou kapab fè l. M sonje yon lè, Pastè Greg t ap preche yon mesaj, li di konsa, menm si se mò pou ta va pase, lè w ap pase mò, se pou moun kanpe pou y ap gade, tèlman w pase mò byen. Kèlkeswa sa li te ye a, m p ap site, kèlkeswa sa w ap fè a, mete tout ou menm ladan. Paske lòt moun renmen, lòt moun apresye, lòt moun respekte lòt moun ki fè travay byen fè. Moun renmen lè moun fokis nan sa y ap fè, lè y ap fè yon bagay yo bay tout yo menm ladan. Alò se 6 ti konsèy sa yo mwen te pote pou nou, si w ta renmen pou lòt moun respekte w, ti konsèy sa yo ou kapab mete yo an aplikasyon. M pa konnen ou menm, ou ka gen lòt ti konsèy tou, ou ka pataje yo ansanm avèk mwen nan kòmantè a. M pa konnen, ou ka gen lòt ti bagay ou panse moun ka fè pou lòt moun respekte w. Si w gen kèk ti bagay ou wè m bliye di, sa w ta renmen ajoute, kèlkeswa sa l ye a, ou kapab pataje li ansanm avèk nou nan pati kòmantè a. Bon, se tout sa mwen te pote pou ou nan ti videyo jodi a. Mwen di w yon gran mèsi paske w te fin gade tout videyo a. Ou deja konnen deja, si w te renmen videyo a, pa bliye ban m love la. Abòne si w poko abòne, subscribe si w poko subscribe, se trè enpòtan. Pa ale san ke w pa fè sa pou di, oh, wa gen tan fè l, oh, lòt semèn wa fè l. Fè l kounye a la. Fè l kounye a la. Gade anba videyo a, w ap wè yon ti kote ki make subscribe oubyen abòne li an wouj, sa depan de ki kote w ye, ou mèt jis peze li, epi ou abòne. M te di sa nan kòmansman videyo a, li p ap deranje w nan anyen, ou jis fè li pou lè m mete yon ti videyo deyò, pou kapab konnen. Epi pataje videyo a ansanm avèk yon zanmi oubyen yon fanmi ou panse ti videyo a kapab ede. Epi tou, ou ka pataje videyo a nan rezo sosyal yo, Facebook, m pa konnen kote w vle, ou kapab pataje ti videyo a. Epi tou, ou menm ki pa t renmen videyo a, m ap di w toujou rete gade m paske chak semèn, chak lè m gon ti tan, m ap fè efò pou m pote yon new video. Petèt lòt semèn mwen ka rive sou ou, kisè? Ebyen, bye for now. Mèsi paske w t ap gade. Bye!